a Betleyèm, e l ap jwenn li nan yon krèch. Sa fè gen yon kantik ki di Jezi te fèt nan yon krèch mizerab, kè li te dou e pawòl li emab. Youn nan rezon ki fè Jezi Kris te fèt nan krèch, nan krèch mizerab lan, se paske yo pa t jwenn plas nan otèl la pou Jezi Kris. Lè Jezi Kris te fèt, sa fè m santi nan otèl la, gen moun ki t ap fè pitit, gen moun ki t ap jwe, ki te nan bal, gen moun ki t ap fè tout kalite bagay, e tandiske gen Sovè a te fèt, pèsonn pa t konnen. Avanse, paske pa t gen plas nan otèl la. Si pa t gen plas nan lotèl, ou wè te gen anpil moun ki te nan banbòch. Lè Jezi Kris te fèt, te gen anpil moun ki t ap banboche. Jezi Kris pa t jwenn plas nan otèl la. Enben, se youn nan rezon tou, si y ap pale de jou nesans Jezi Kris, dans la naissance de Jésus-Christ, si te gen moun ki te nan otèl, enben, de menm tou, si n ap fete nesans Jezi Kris, yon 25 desanm, menm si pa jou a, konsa tou, ka gen tout kalite moun, toupatou, ap fè sa yo vle. Nesans Jezi Kris, lè l te fèt, moun te tout nan otèl. Kris, ou wè Kris, Kris pa t jwenn plas pou l te fèt nan otèl. Fas otèl la te plen moun. Vèsè 13. Menm lè a, yon foul lòt zanj nan syèl la vin jwenn zanj lan. Yo t ap fè lwanj Bondye, yo t ap di konsa, Lwanj pou Bondye anwo nan syèl la, kè poze sou latè pou tout moun li renmen. Wè la, sa w konnen k ap pale la? Sa se premye ekip la wi, k ap fete la naissance de Jésus. Yo t ap di lwanj pou Bondye ki anwo nan syèl la, kè poze pou tout moun sou latè. Enben la nou jwenn premye gwoup ki te fete lenkanasyon de Jezi Kris, se te dè zanj. Premye gwoup ki te fete la nesans de Jezi Kris se te dè zanj. Dè zanj. Nou prale pou dezyèm gwoup la. Dezyèm gwoup la, n ap pran l depi nan Lik 2, vèsè 15 a 20. Ou pa la? 15 a 20. Li gen yon tit ki di nou, Gadò mouton yo ale Betleyèm. Kisa gadò mouton yo fè? Y ale Betleyèm. Kibò Jezi Kris te fèt? A Betleyèm. A Betleyèm. Gadò mouton, kibò yo te ye? Kibò yo te ye legliz la? Yo te nan ra? Yo te nan raje. Men kounye a, zanj yo, zanj yo, yon zanj te vin ba yo bòn nouvèl la. Kounye a, kisa yo fè yo menm? Yo pral deplase pou y ale Betleyèm nan objektif pou y al al adore. Avanse. Zanj yo kite gadò mouton yo, yo tounen al nan syèl la. Lè sa a, gadò mouton yo yonn di lòt, Ann al jouk Betleyèm, ann al wè sa ki rive, sa Bondye fè nou konnen an. Vèsè 16, Yo prese ale, yo jwenn Mari ak Jozèf ansanm ak ti pitit la kouche kote yo bay bèt manje a. Lè yo wè l, yo tanmen rakonte sa zanj lan te di yo sou pitit la. Tout moun ki t ap koute yo te sezi tande sa yo t ap rakonte a. Mari menm te kenbe tout pawòl sa yo nan kè l. Li t ap repase yo nan tèt li. Apre sa, gadò mouton yo al fè wout yo. Yo t ap di jan Bondye gen pouvwa, yo t ap fè lwanj li. Paske, tout sa yo te tande ak tout sa yo te wè a te dakò ak sa zanj lan te fè yo konnen. Pa gen manti nan sa non. Kòm legliz la vin nan fèt yo pa pote bib sa map di a yo ka pa enkane sa map di a. Rezon ki fè m anfas ou la, etanke youn nan legliz la kòm ansenyan legliz la, si ta gen yon pwoblèm ou rankontre nan lari a, yo mande w èske w ka fete nesans Jezi Kris, pou gen ase de kapasite pou reponn. Se pou rezon sa m anfas ou la. Kounye a si w pa tande m, legliz la pa responsab. Nou pa responsab. Mwen di w premye kreyati ki te adore Bondye, Jezi Kris, la nesans Jezi Kris, se te de, non sèlman m pa. pa pale nan bouch, m ba w tèks a li. Lane, l'incarnation de Jésus-Christ biblique. La naissance de Jésus-Christ biblique. Men dat Jezi Kris fèt la pa nan Bib la. Se konklizyon sa, pa lòt non. Nesans Jezi Kris biblik oubyen l'incarnation de Jésus-Christ biblique, dat nesans Jezi Kris pa biblik. Kounye a m ta reponn yon kesyon. Jodi a nou ka la kòm kretyen. Si n ap adore, n ap bay Bondye glwa, yon jou tankou jodi a, Jezi Kris te fèt. Men se pa di le 25 desanm, oubyen le 24 desanm, 23 desanm, oubyen premye janvye, Jezi Kris te fèt. An en mo, yon kretyen ka adore Bondye tout jou. Ah, legliz la pa tande sa m ap di a. Yon kretyen ka adore Bondye tout jou. Se pa kesyon 24 desanm nan, se pa kesyon ni 25 desanm nan, se tout tan ou ka bay Bondye glwa. Men kounye a, piske se yon moman kote tout moun nan fèt, nou menm nou kapab vini nan objektif, nan aspè espirityèl, n ap bay Bondye glwa. N ap lapriyè. Leve men w kriye, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Se sa, se objektif la sa. Men pa vin la pou di w ap fete nesans Jezi Kris, paske w konnen 25 desanm, se lè sa a Jezi Kris fèt. Epi gen yon moun al di nan lari a, m te di, Jezi Kris fèt 25 desanm, 24 desanm. Ou di sa, pawòl pa w. Mwen te di talè a, 25 desanm, li se yon dat istorik non biblik. Li pa nan Bib lan. Men, la naissance de Jésus-Christ oubyen l'incarnation de Jésus-Christ, li ekri nwa sou blan dans la Bible. Les anges te adore Jésus-Christ. Les bergers te adore Jésus-Christ. E yo di gon twazyèm gwoup ki te adore Jezi Kris. Bon, sa pi rèd atò. Yo rele sa yo les mages. Maj la, maj soti nan yon mo grèk ki se magòy, magòy, ki vle di savan. Savan. Non sèlman zanj adore Jezi Kris, bèje, nèg k ap gade mouton adore Jezi Kris, enben, nèg save adore Jezi Kris. Non sèlman nèg yo te nèg save, yo te di nèg yo se les astrologues. C'est quoi les astrologues? Èske legliz la ka reponn kesyon an? Èske m ka gen yon moun ki ka reponn kesyon sa? C'est quoi les astrologues? Ok? Les astrologues, c'est ceux qui étudient étoiles, les satellites, astres. La, ok? Yo te astrològ tou, etidye zetwal. Et ce sont des magiciens. Yes. Wè, Jezi Kris pa manke pa manke moun ki te adore l non, menm majisyen adore l, nèg save adore l, les astrologues adore l. E se nèg sa yo tou Ewòd t al konsilte a. Ou konnen kote ke des savants, nèg konesans, e yo etidye les étoiles, yo konnen gen yon pitit ki fèt, paske yo wè zetwal la te file. Pandan y ap swiv zetwal la, e zetwal la pa t lòt non, kiyès ou konnen te ye, si w konnen? Se Jezi menm. Jezi menm ki se zetwal la. Se sa k fè yo rele Kris l'étoile brillante du matin. Kòman yo rele l? L'étoile brillante du matin. Se la, l'étoile brillante du matin. Jésus-Christ est l'étoile. Pandan dè savan ap swiv letwal la, epi etwal la ap mennen yo kote Sovè a fèt la. Sa k pi bon an, pou nèg yo te ka pase wè Ewòd, etwal la pèdi nèg yo. E fòk Ewòd te konnen. Lè mesye yo rive devan Ewòd, mesye yo di Ewòd yon bagay ki kraze kè Ewòd wi. Mesye yo di Ewòd, ou wè lewa dè Jwif ki vyen de nèt? Bon, Ewòd se te yon wa. Epi yo di. Kote wa jwif yo ki fèt fèt la? Sa estomake Ewòd wi. Sa estomake Ewòd. Paske, bon m poze nou kesyon legliz la, èske moun konn fèt tou wa? Non. Èske moun konn fèt tou wa? Non. Enben, yon moun ka fèt prens, men yon moun pa ka fèt tou wa. Enben, pou dè maj vini yo di, kote wa jwif yo ki fèt fèt la? Kounye a la, Ewòd ki se te yon fo adoratè, Ewòd enfòme. Ewòd di mesye, al enfòme pou wè. Kote wa sa a fèt la? Epi nou menm n a retounen vin di m sa, konsa tou, pou m al adore tou. E la kounye a la, menm si w wè tout moun ap adore la, gen fo adoratè. Ewòd se te yon fo adoratè. Èske se vre? M ta reponn kesyon, èske se vre se adore Ewòd te bezwen al adore Jezi? Ewòd ta pral touye. Se pou te ka touye Jezi, wi. Se pou ta touye Jezi Kris. Se yon fo adoratè. Ebyen, lè maj te fè yon adorasyon esepsyonèl, bèje yo pa t bay Kris anyen. Lè a fini, nou pral mete fen. Bèje yo pa t bay Jezi Kris anyen. Men lè maj yo vini, maj yo ki konn enpòtans adorasyon. E tout adorasyon ki pa tèmine avèk yon ofrann, adorasyon an enkonplè. Pa bon. Ah, m a repete di pawòl sa ankò. Tout adorasyon ki pa tèmine avèk yon ofrann, adorasyon an enkonplè. Non sèlman lè maj t al adore, lè yo rive, sa pa sifi. Pandan yo fin se bobay, Bib la di yo proskouneo, yo pwostène devan ti bebe a ki fèt la. Lè yo fin proskouneo, yo adore ti bebe a. Lè fini, nèg yo louvri sak yo, yo bay ti bebe a kado. Ki kado l ye? Yo ba l lò, lansan, epi la, pi bèl bagay, premye bagay la, lò. Yo di se senbòl wayote. Enben Jezi Kris se wa. Èske w avè m legliz la? Dezyèmman, yo bay lansan. Sa sa vle di lansan? Kiyès ki dwe sèvi ak lansan? Se son dè prèt, dè sakrifikatè. Enben Jezi Kris è le sakrifikatè. A fò wi la. Epi yo ba li ankò lami. Senbòl soufrans Jezi Kris te gen pou l soufri. Twa kado, lò, lajan, ye, lò, lami, epi lan. Mwen di lò se senbòl wayote, lansan reprezante sakrifikatè. Kiyès ki te konn ap boule lansan? Se sakrifikatè. Nan twa kado sa yo, sa pwouve tit Jezi Kris, responsablite Kris. Sa Jezi Kris vin fè, oubyen misyon Kris. Alò, nou te vini pou nou te esplike w sa. Pou n fini, note byen, Bib la pa bay dat nesans Jezi. Premye kretyen yo pa t selebre Nwèl. Se sèlman plizyè syèk apre yo te chwazi 25 desanm kòm yon jou pou sonje fèt nesans Kris la. Se chwazi yo te chwazi 25 desanm nan kòm yon jou pou yo te fete fèt nesans Jezi Kris, men se pa t 25 desanm, 24 desanm Jezi Kris te fèt. Pou n fini, n ap pran 5 minit sou lè a pou nou kapab pran sijesyon epi kesyon. Mwen gen sè e madmwazèl ki toujou avè sè l wi a m bliye non Jo Jo. Sè Ivna. Ivna Vilna ok sè. Bondye beni legliz la. Amen. Donk, kesyon m nan se, alò mwen renmen entèvansyon yo ki vrèman kenbe paske ou sètifye pou tout moun ke efektivman, donk labib pa rekonèt 25 desanm kòm etan fèt nesans Jezi Kris. Donk se paske gen anpil kretyen ki panse se jou sa. Donk kounya kesyon m nan se, Le fèt ke nesans Jezi pral, 25 desanm pral vin parèt ofisyèl sou lanpi Konstanten, ki se yon anperè. M panse istwa sa fò konnen. Donk, se yon moun ki t ap pwojte, kòmsi, ki t ap bay valè avèk sa yo rele payen. Donk, sa vle di se yon fèt ki vini sou fòm payèn. Donk, piske li gen pati payèn nan, èske kretyen ka rantre anndan foul sa? E gen bagay ou di ki fò. Ou di, lè nesans Jezi, te tèlman gen moun k ap banboche, Jezi pa gen plas pou l fèt nan otèl la. Donk, menm jan tou, lè jou nou pran pou n adore Jezi an, gen anpil moun k ap banboche nan lè sa yo. Donk, èske kretyen ka rantre anndan gwoup moun k ap banboche a pou nou vin di n ap selebre yon non sen konsa? Non, jamè. Non, jamè. Sa fè talè nou esplike kòman yon kretyen dwe fete fèt Nwèl la. Si yon kretyen ta dwe fete fèt Nwèl la, men kòman li dwe fete l. Alò, kijan kretyen dwe fete fèt Nwèl la? Yon kretyen ka selebre Nwèl si li mete Jezi nan sant. Nou konprann sa? Si li mete Jezi nan sant, li itilize moman pou remèsye Bondye, pou lapriyè, pou bay Bondye glwa. Kounye a, si yon moun di l ap fete Nwèl, li nan tout banbòch, li pa fete la nesans de Jezi Kris. Vrè fete fèt nesans Jezi Kris, se loure Bondye, bay Bondye glwa. E se pou konpòtman w sanble avèk konpòtman kretyen kretyèn nan epòk 25 desanm nan. Paske lè Jezi Kris te fèt, nou te di w menm otèl pa t gen plas. Sètadi la, gen k t ap bèje yo t ap adore Jezi Kris e te gen moun tou k t ap pran plezi. Enben, yon moun ki pran plezi, ou fè pati payèn. Men yon moun ki anndan legliz la, w ap bay Bondye glwa, w ap remèsye Bondye, w ap tande ansèyman sa a tou, vrèman, ou fè pati de bon kote. Paske fèt sa a te gen de tradisyon. Tradisyon kretyen, pou sonje Jezi te fèt nan mond lan. Ou la, sè Vilnè? Vin la. Se tradisyon kretyen, fèt la. Youn nan rezon se tradisyon kretyen, pou sonje Jezi Kris te fèt nan mond lan, men an menm tan, li se tradisyon payèn. Rezon an, se paske nan dat sa a, te gen yon melanj antre fèt kretyen yo avèk fèt payen. Si w ap fete fèt Jezi Kris, se pou pwouve l se fèt Jezi Kris. Si se fèt payen, si se mò, manman, mayi griye, se li w ap fete, pwouve se sa w ap fè. Pa mele yo. Mèsi. Donk dezole wi se pa yon entèreyaksyon non, donk se jis m bezwen konprann plis. Le fèt ke se sou aktivite payèn fèt lan te vini, m on ti jan konfiz la, paske se payen k vin ak fèt lan. Ok, tande byen, tande byen, pou byen konprann. Fèt la se te fèt, premye fèt la se te fèt payen. Li rele solstice, ok, Sol Invictus. La fête d'hiver. Yeah, d'hiver. Alò, nou te gen yon anperè Konstanten Premye Legran ki te yon anperè, misye te vin konvèti dan le krisyanis. Li te vin konvèti dan le krisyanis. Kounye a, legliz ak leta te vin fè youn. Pandan fèt payen yo ap fete nan epòk la, kretyen yo te rete aleka. Ou la? Kretyen yo te rete aleka. Kounye a la, nan menm 25 desanm nan, te gen yon pap ki rele Pap Libè. Piske kretyen yo pa t nan anbyans, li te chwazi sitiye 25 desanm nan kòm moman pou kretyen yo raple la nesans de Jezi Kris. Se sa k fè nan menm epòk la, 25 desanm nan, kretyen yo vin ap fete, konsa tou payen yo ap fete. Kounye a, fèt payen yo vin pèdi ekla, paske nan Anpi women, kretyen yo te plis pase payen yo. Men pa t gen yon kesyon de melanj, paske lè payen yo t ap fete, kretyen yo pa t fete. Pou kretyen yo pa t rete diferan, ou konnen anperè a te di w legliz a leta vin fè yon sèl. Kounye a, legliz lan te vin yon privilèj gras avèk anperè. Yo vin chwazi sitiye dat la si yon dat istorik pou yo te kapab chonje la nesans de Jezi Kris. Se talè m te reponn kesyon sa a, yon kretyen ka fete nesans Jezi Kris, dat mwen bay ki fason li dwe fèt. Se pa tradisyon payen an kretyen yo fete non. Se 25 desanm nan, se modèl, estrikti jan yo fè l la, yo vin fè l la. Men se pa fèt payen an. Papa a te rele Sol Invictus. Ok, ok, te gen, ok, le dye a te rele Mitra. Men yo menm yo te vin, y a fè gen yon lòt bagay nou pa fè parantèz la pou pa fè twòp kesyon. N ap pale aprè. Dezole. Ok. Alò, dezyèm bagay pou fini, m santi gen yon bagay nan ki lespri m m ap tou fè l. M te di sa talè a. La Noël li depann de konsyans ak konviksyon pèsonèl nou. Pou m reponn kesyon se sa, e m fini sou sa. Paske Bib lan pa gen pwoblèm avèk lè moun nan gen yon konsyans e yon konviksyon pèsonèl, daprè Women 14 vèsè 5. Si yon moun chwazi ke li konnen se yon fèt tradisyon payèn e dat la pa nan Bib la pa fete, li pa peche pou sa. Li pa peche pou sa. Yon kretyen k fete li pa peche. E si yon kretyen pa fete l tou, mwen pa ka jije l daprè konviksyon l. Sè byen. Ki diferans tou, kòm etan done pla Nowèl pa ekri nan Bib la, e nou menm, m pa wè rezon pou nou di n ap fete la Nowèl. Nou ta dwe di n ap fete la naissance de Jésus. Egzakteman, nou te di sa talè. Mwen pale de lenkarnasyon. Paske mo a, ou pa t sezi mo yo. Mwen pale de la naissance de Jésus-Christ oubyen lenkarnasyon. Paske pou fete fèt yon moun, fò w gen dat la. Se pa vre? Yes. Pou fete fèt yon moun, fò w gen dat la. Mwen te talè ou pa. Jezi Kris ou ka adore l tout lè. Se pa kesyon 24, 25 desanm nan. Li se yon dat istorik, men pa yon dat biblik. M pa chita sou dat istorik la, men m chita nan Bib lan, yon moun ka toujou selebre la naissance de Jésus-Christ, Bib nan men. Raple la naissance de Jésus-Christ kote Kris te vin sou latè oubyen Bondye te voye Jezi Kris kòm sovè mond lan. Li pa pwoblèm. Amen. Men tou pandan epòk la, mwen wè vrèman se nesesè li mèt an menm tan fèt payen e an menm tan fèt kretyen, men li toujou pi bon kanmenm nou fè yon pwogram nan epòk la pou nou pale sou konsènan dat sa a e sou konsènan la Nowèl pou nou kapab retire tradisyon. Sètadi, kidonk, ke yon moun vle Nwèl, ke moun nan pa vle Nwèl, poze kesyon sa a, ki evènman y ap selebre? Y ap selebre lenkarnasyon de Jezi Kris. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, kit ou vle l, kit ou pa vle l, si w ta poze kesyon sa, sa m ap selebre? M ap selebre lenkarnasyon de Jezi Kris. Pou nou menm kretyen ki fin tande ansèyman sa a, selebre lenkarnasyon de Jezi Kris pa chita sou yon dat. Tande byen, pou nou menm ki fin tande ansèyman sa a, selebrasyon nesans de Jezi Kris pa chita sou yon dat, ni li pa gen pou wè avèk ti limyè, ti akansyèl, ti limyè ki dèyè a, sa mwen ka fè ti bagay la. Nesans Jezi Kris pa gen avèk ti koulè, ti ab de Nwèl, ab de Nwèl, sa yo pa payen. Sa pa gen anyen avèk nesans Jezi Kris ap pale la. Sa pa Bib. Alò, e bagay sa yo se biznis lèzòm. Biznis lèzòm vin avè yo pou yo chèche fè lajan, pou yo komèsyalize evenman pou yo fè lajan. Men sa pa gen anyen avèk la nesans Jezi Kris. Ou la? Amen. Lòt kesyon. Nou dwe poze kesyon, paske se pou nou m la. Li gon kesyon la. M ap pran. Bondye beni nou. Amen. E nou kontan e tout entèvansyon sa yo ki ap fèt la. E èske, kesyon m ap poze, poukisa e pa gen e yon dat ki fikse reyèlman kilè Jezi Kris te fèt? Enben, kesyon sa a, al poze l anlè a. Kesyon sa a, al poze l anlè a. Poze Bondye l. Poze Bondye l. Sa pa revele non. Sa pa revele. E si ta revele ba ou menm, se pa mwen k ap gentan poze kesyon non. Teyolojyen yo t ap gentan reponn kesyon sa a. Lontan sa. Alèkile, e, sa m ap di, youn nan objektif ki fè e, dat, yo pa mete dat, se paske ou dwe adore Bondye chak jou. Chak lè nèt. Se youn mwen nan objektif. E youn nan bagay ankò, si yo te mete yon dat, paske l ap di nan Jan m kwè e l ap esplike kòman, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu. E youn nan rezon ke m te ka di dat Jezi Kris pa nan Bib la se poutèt pou ka adore li tou lè jou. Tout lè. E m byen kontan dat Kris pa nan Bib la tou. Paske nou pa ta ka konnen ki lè Sovè a fèt. Se yon frekan m ta ye. Kounye a, lè Jezi Kris di konsa, Je suis le commencement, je suis le premier et le dernier a, nou t ap mete fen nan sa wi. Nou t ap di manti wi. Tout sa Bondye fè, l fè l an kapasite de Bondye. E l fè l nan nivo Bondye. Bondye se yon gran filozòf, lè l fè yon bagay pèsòn pa ka poze l kesyon. Ok? Èske pa gen yon lòt entèvansyon, yon dènye kesyon? Pa gen? Pa gen yon dènye kesyon. Pa gen yon dènye kesyon. Gen yon sèvitè dèyè wi. Pa menm pè non. Se pa sèlman pòm non, fò moun yo tande sa yo tou wi. Nan manje pòm non, sa bon. Bondye beni nou. Poukisa se nan Pak bèt Mari te oblije al fè Jezikri, e m te ka di nan tan te gen otèl, te gen kay, e kisa sa kapab make lespri nou menm jounen jodi a? Ok, kòm Bib la deja reponn kesyon sa, se paske pa t gen plas nan otèl la. Yon bèl kesyon, pa t gen plas pou otèl la pou Jezi Kris te akouche. E mwen di mèsi Bondye tou, se konsa pou sa te fèt. Kisa Jezi Kris te montre? Imilite. Ou la? Bon, si wa a fèt nan Pak bèt, li retire la diferans, la supériorité, lògèy nan lòt. Jezi Kris vini ni pou nèg rich, ni pou pòv. Se pou retire la diferans antre moun. La diferans. Se la kounye a la, si yon moun mete yon gwo tenis, li konnen li siperyè avèk mwen menm, manti. Jezi Kris retire la diferans. Se yon imilite sa te montre. Pak bèt, Sovè a fèt nan Pak bèt. Ok. Ki konsèy ke ou te ka pote atravè de sa w di a, te ka di pou chak kretyen ki kapab konpòte yo nan yon lòt fason ke yon lòt kretyen? Ok. Kounye a la, konsèy m ap pote, kèlkeswa kapasite entèlèk ou ta gen, menm si w te yon savan tankou dè maj, nan Jezi Kris nou se yon sèl. Youn pa siperyè avèk lòt. Se sèl gran konsèy m ka pote. Se pa jip ou a ki pou fè w pa siperyè ak entèl, oubyen w siperyè ak entèl. Kouri dèyè laparans, kouri dèyè awogansite, sa nan lavi kretyen sa pa dwe la. Tout kretyen ki gen ògèy, ki siperyè avèk yon moun, ou pa kretyen. Se leson sa m te bay tout kretyen. Ou mèt te achte yon pantalon 2000 pèso, youn ka achte 500 pèso, ou pa siperyè avè l. Se trè byen. Byen, ok, mèsi, m te ka di m kontan e nou tout jwenn tou paske. Bay Bondye aplodisman pou bèl kesyon sa. Ase. Nou fin la. Nou fin la. Alò, jan m te di talè a, nou pa konnen dat Jezi Kris fèt, men sèlman nou konnen dat Jezi pa fèt. Se pa vre? A, gade se pa vre. Nou pa konnen dat Jezi fèt, men nou konnen dat Jezi pa. Jezi Kris pa fèt le 25 desanm, ni 24 desanm. Ke Bondye beni w.